Genyen ki mande pou voye ti videyo. Genyen ki mande pou voye, nou konn bagay la pale non. Voye nude. E pa konsa nude? Voye nude lan. Genyen ki di gon jan pou voye l. Voye l tou ou ouvè. Entènèt la cho! E gen gason tou ki gen madanm yo Etazini ki ap mande madanm nan voye bagay la ba li. Gen moun, èske gen pozisyon ki peche? La la question de pratique du sexe li revient avec couple la. Se koup la ki detèmine kòman yo dwe fè sèks pou ki fè yo byen. Pa gen on kote nan Bib la, Bib di w men kòman pou fè sèks ak moun nan. Men kòman pou fè sèks avèk moun nan. Men vrè repons lan. Se ke gon fason ou konnen kò w. Gen sa ki dwe ale nan bouch, gen sa ki dwe ale nan Gen sa ki dwe ale nan bouch, gen sa ki dwe ale nan pati entim fi a oubyen gason an. An nou serye, si m malad, si m malad, mwen genyen yon enfeksyon, yon enfeksyon vajinal, m konnen si Patenè a mete bouch, m ap pale de yon fi, mete bouch li nan pati entim pou fi a, mwen kòm fi ki gen maladi a, l ap bay bouch li pwoblèm. Mezanmi, m pa ka fè l sa. Paske sa, li gen yon dechè ki ka koz li malad. Fòk gen kominikasyon nan bagay yo. Fòk kò madanm mwen, mwen konn kò madanm mwen. Mari a ka toujou vle, men fò m di cheri, li p ap bon. Paske w konnen madanm ou, men tèl bagay ki pase, men tèl bagay ki pase, nou pa ka fè sa. Se koup la. Se pa mwen k pral di w sa jan w dwe fè l. Se nou k pou detèmine kòman l ap bon pou nou. Ann pran yon lòt egzanp. Gen fi ki pote matris, matris li ba. Gen jan ou pa ka fè sèks avè l. Si m al fè sèks avè l nan tèl pozisyon, l ap fè l mal. M pa ka fè l avèk li. Sa li revyen avèk koup la ki pou detèmine jan k ap, jan l ap fè l pou l satisfè a. Se bezwen madanm mwen, se satisfaksyon madanm mwen m bezwen. Si madanm mwen di m se konsa pou m satisfè l, Si mari di m se konsa pou m satisfè l, mwen jere l pou fwaye a pa kraze. Men se pa pastè, e pa apot Jòb ki pral di w fòk ou pran l konsa, fòk ou pran l konsa. Se ou k konnen kisa k ap fè w byen. Sa k fè w byen an, fè l. Anmwee! Zen pete. Ok. Dènye kesyon, dènye kesyon, dènye kesyon, moun sa di konsa ke, èske si mari m pa ansanm avè m, donk li Ayiti, m Ozetazini, èske m ka fè lanmou avè l nan telefòn nan? Eyy! Jezi! Nou mele. Wi, paske l di, li di l anvi mari l, li bezwen l, èske l ka fè l avè l nan telefòn? Sa se lavi sosyal la de nos jours. Pase anpil fi, anpil gason, yo oblije nan yon lòt peyi. sitou avèk kesyon Biden nan. Men moun yo toujou renmen. Genyen ki mande pou voye ti videyo, genyen ki mande pou voye, nou konn bagay la, pale non. Voye nude, e pa konsa nude? Voye nude lan. Genyen ki di gon jan pou voye l, voye l tou ouvè. Entènèt la cho! E gen gason tou ki gen madanm yo Etazini ki ap mande madanm nan voye bagay la ba li. Men, n ap pale antanke kretyen. Kisa Labib di nan 1 Korentyen chapitre 7? Labib mande ke lòm nan pa separe ak, lam nan pa dwe separe avèk madanm ni. Sèlman pou n evakye a la priyè. Men sa rive nan sosyete de nos jours. Nou separe pou n al chache lavi. Et la Bible dit, ne vous conformez pas au siècle présent. Gen bagay ou fè kò w, ou rann w al pratike sèks avèk lòt moun ki pa mari w. Bon imajine w, ou Etazini, mari w Ayiti. Li voye aparèy la ba w. Lè aparèy la vin nan telefòn nan, li eksite w plis. Sa pral fè w viv dans le péché. E menm si ou pa ta jwenn mari lòt moun pou fè sèks, men gon bagay mwen ap pale de li jounen jodi a, yo rele l on ti plant. Kòman l rele ti flè? E pa de madan marye non ki gen ti flè lakay yo wi. Ki gen sextoy lakay yo, sa se le péché, sa se masturbation. Lè w se masturbe w masturbe tèt ou. Ou vin viv dans le péché. Li mye, li mye si mari w an Ayiti ou Etazini, degaje w. Degaje w. Rate sou manje mari a. Pa voye kòb ba li, men fè l antre vin jwenn ou. M pa konn kote l ap pase. Si nou pa ka viv Etazini, ou ka tcheke on Kanada pou li, fè l al Kanada epi ou menm al jwenn li. Si se Meksik nou ka al viv, al jwenn li Meksik. Si w gen rezidans, ou pa ka vin Ayiti paske Ayiti pa bon, fè l vin jwenn ou Sendomeng. Pase yon mwa avè l, plen pip ou, met nan bòl ou. Lè w antre Sendomeng a mari a, se pa manje w vin manje, paske Etazini gen manje, se pip ou ou vin plen, plen pip ou. Met bagay nan kò w pou ennan, pou dezan. Se pa ti flè. Dayè bagay sa yo, lè w plede pran yo, yo gate kò w, yo gate vajen w, yo gate l. Ou vin gason, fi pa ka satisfè w ankò. Paske w gon bagay elektrik k ap antre anndan w. Kisa ti malere a pral ka fè pou ou? Mezanmi souple, olye nou ap itilize vye bagay sa yo, fè mari a rejwenn nou epi vin ke posib. Fè mari a rejwenn nou. Fè madanm nan rejwenn nou le pli vit ke posib. Menm si nou gen timoun Ayiti, fon fanmi jere timoun nan pou nou. Paske. Paske Bondye pral mande w kont pou mari a. Bondye pral mande w kont pou mari, pou madanm nan. Al jwenn madanm ou. Ke Bondye beni w.